Zewo tolerans. Oh, je yo. Tann mwen m pale w. Zewo tolerans. Gad je yo, gad je yo. M te twò bezwen w. Ey, ey, on bagay m pral nan anba a wi. On nouvèl m pran pitit m te bezwen konn ti verite. Vin nou fè on ti chita pou n pale. Sa w t ap fè la ou menm? Ou te vin legliz? Wi, m te vin legliz la, m fè on ti apiye sou balkon pou w kòmanse, ou konnen. Avan yè, wi, ti solèy ap touye m, li di m konsa on fi ki di w chen, sa ba w anpil pwoblèm. Hein? E poutèt sa w rele m nan? Poutèt sa m rele w. Si fi a di w chen, w ap di l chen tou, li di w kochon, w ap di l kochon tou monchè. Hein? Ah monchè, w pa t dwe kriye monchè, sa fè m mal anpil m tande w kriye si fi a di w chen. Jeyou, lè fi a joure m nan, e pa joure m pa ta joure l tou non. Men mwen si m di l chen, mwen menm tou m se yon chen. M di l kochon, mwen menm tou m se yon kochon. Poukisa? Paske l se mennaj mwen. Li di m bourik, mwen menm tou m se yon papa bourik. Jenèz, men tou, Ti Solèy te fè m blaze l tou. Ki w blaze l? Ti Solèy, Ti Solèy di m konsa, si moun nan ansanm avè m, l ap ban m manje, l ap ban m bagay pou m bwè, li joure m chen, li menm li se yon veterinè. Ah men si manzè trete w chen, yon veterinè li ye. Bon, Ti Solèy la byen okipe m. Kounya la, Ti Solèy di m konsa, èske m pa gen chen k malad lakay mwen? M di wi Ti Solèy, wi m gen chen k malad. Youn nan chen yo pa t vle manje a, avèk lòt chen ki t ap pede touse a. M mennen l lakay li. Men tou, lè m rive, fanm nan pa kouri dèyè m. Li kouri dèyè w? Men tout sa l ap pede di m nan. M te ka di l fou wi. Di poukisa m pa di l fou? M wè si m di l fou, antanke mennaj li, mwen menm se bonbòn li. Oh my God. Manman! Manman! Manman!